Medam, mesye, bonjou, bonswa, depandaman de ki kote, ki lè w ap gade videyo sa. Jodi a, nou dimanch, dimanch 17 out 2025. Donk, nou kontan rantre lakay ou pou nou pote videyo sa pou ou. Donk, gwo pwen k ap fè aktyalite nan moman, nou konnen l deja, se Rosemila Petit Frère ke Repiblik Dominikèn te arete depi kèlke jou. Nou pral fè yon ti pale de sa, pliske nou konnen yo te arete manmzèl nan Puerto Plata, ansyen majistra Akayè a, nou konnen ki te angaje l nan yon batay kont peyi a, pliske li te nan yon batay kont prezidan Jovenel Moïse e lè li te eli Akayè. Donk, nou konnen ki dispozisyon e ki batay prezidan Jovenel te ap mennen anfas oligak yo. E lè m pale de oligak, tout moun konnen de kisa m ap pale. M ap pale de gwo mesye tèt kalalou yo. Men anfas, bon, pa t anfas, men pito se mesye politichen sa yo, e atravè André Michel, mesye SDP yo, Marjory Michel, Nenel Cassy, Evalière Beauplan, tout lòt yo, ki te akonpanye, ki te akonpanye Rose, ki te pase pran Rosemila Petit Frère, pliske lè Rosemila Petit Frère te kanpe anfas Jovenel, epi mesye sa yo menm, yo te pase men pran Rosemila Petit Frère foure anba vant yo, epi depi lè sa a, lè nèg yo atenn objektif yo, yo rive tiye prezidan Jovenel Moïse, enben, moun sa yo te al fòme gouvènman yo, e nou sonje Rosemila Petit Frère sa ki t ap jwi, ki t ap jwi sou gouvènman Ariel la, ki t ap byen pase, ki t ap fè anpil lajan, menm jan avèk mesye SDP yo. Donk, depi lè sa, mesye sa yo, mesye dam sa yo angaje nan yon batay kont Ayiti. Enben, Rosemila Petit Frère ki te Kanada, enben, ki t ap antre an Repiblik Dominikèn, ki t ap pase, ki t ap rantre Ayiti, ki t ap pase Repiblik Dominikèn, enben, yo te rive mete towo sa anba kòd, enben, depi lè sa, li te pase kèk jou Repiblik Dominikèn, epi yo remèt li bay lapolis an Ayiti, e manmzèl nan DCPJ. Men mwen, sa ki atire atansyon m, e nou gen lòt pwen nou pral pale sou konsèy prezidansyèl la ki li menm antre nan yon bagay la, bon, se sa k fè m trete l yon bagay, paske PDG Black Wallet a fè konnen ke yo gen yon kontra yo siyen, men ki poko janm rann piblik, nou pa konnen e sa k pase, èske se yon anons osinon èske se yon kontra definitivman ki siyen antre gouvènman ayisyen an avèk konpayi sa, Black Wallet, nou konnen ki se yon sosyete, yon sosyete pwofesyonèl ki la pou bay sekirite, men e sa ki pwoblèm nou la, e se paske yo ta menm di ke yo pral siyen yon kontra pou 10 an avèk gouvènman ayisyen an, e sa ki pi frajil la, se paske se yo menm ki pral kontwole dwàn, ki pral kontwole tout fwontyè, ki pral kontwole sa ki gen pou wè avèk rantre pou gouvènman ayisyen an. Donk, nou pral vin fon pale de sa, men sa ki atire atansyon m sou kesyon Rosemila Petit Frère la, se paske manmzèl li menm, li nan men DCPJ nan moman n ap pale a, e kite m di w ke kote yo, nan èpòt yo arete manmzèl la Repiblik Dominikèn nan, se yon èpòt ki vrèman chè. Se yon èpòt, lè se ladan l w ap vwayaje, èpòt la, se yon èpòt ki vrèman chè paske se yon èpòt ki resevwa milyonè. W ap gade pou w wè lè yon malere ap vwayaje, la w ap wè li, menm lè li se moun Puerto Plata, w ap wè li desann, li ale kapital pou l al vwayaje paske kapital tikè biyè davyon yo pi ba pri. Men kanmenm, madanm sa li menm ki gen anpil lajan nan men l l ap gaspiye. Donk li menm se nan èpòt sa li te pase nan Puerto Plata. Donk e se la ajan imigrasyon yo te rive mete men sou li. E depi lè sa, manmzèl dèyè bawo pou jiska prezan. E n ap retounen sou sa, men pou le moman, m ap di w tou, ou menm k ap gade, k ap tande m la, si w poko abòne avèk chanèl la, m panse se meyè moman pou fè l. E bay, kite yon like, kite yon kòmantè, e di sa w panse. Ok, n ap rantre dirèkteman nan kesyon Blackwater ki e atravè PDG e atravè PDG konpayi sa e ki se Erik Prince ki anonse e Fox News ke yo gen yon kontra yo siyen avèk gouvènman ayisyen an kote l ap gen pou voye 200 òm ame an Ayiti pou kapab konbat gang. Bon, fò m di nou, mwen menm pou mwen menm panse se t ap yon bòn ide, men sa ki poze pwoblèm ki fè mwen menm m pa konprann jiskaprezan m pa klè ditou, se paske PDG konpayi a fè konnen ke yo siyen yon kontra 10 an, e m p ap bay chif, gen moun ki di se 140 milyon dola, bon, m pa konnen, e pa an, m pa konnen, men yo di yo siyen yon kontra avèk Ayiti pou 10 an e se yo menm ki pral kolekte kòb pou Ayiti. Sa vle di, imedyatman mesye sa yo vini, se pa vrèman sekirite, men se bagay lajan k ap vin regle. Imajine w, ou pran peyi w bay li, pou se moun sa yo k ap rantre lajan nan kès leta pandan 10 an. E m panse ou menm, reflèks ou k ap tande m, k ap gade m la, reflèks ou ka fè, ou ka poze tèt ou kesyon, èske mesye tranzisyon sa yo, èske yo eli pou 10 an? Bon, nou pyès pa konnen yo eli, men ou ka poze tèt ou kesyon, èske yo menm yo nan tèt peyi sa, èske yo bay tèt yo yon misyon, èske yo bay tèt yo yon manda pou yo la pou nan tèt peyi sa pandan 10 an? Paske m vrèman pa konprann kòman yon moun ou pral angaje yon peyi pou 10 an, pou sekirite peyi w nan men yon gwoup moun ki vini nan peyi a, yon gwoup blan ki vini nan peyi a, yo di w y ap okipe peyi sa pandan 10 an, e tout sa ki gen pou rantre nan kès leta a pral depan de yo, paske se yo menm ki pral kolekte lajan pou ou. Donk, mwen m di, enben, kesyon ensekirite sa n ap viv la, li pa la ni pou jodi a, ni pou demen, paske se pa kesyon de sekirite k ap regle vre, paske imajine w si ou menm e ou ta, ou menm kòm oditè k ap tande, k ap gade la, ou ta jwenn yon kontra konsa, m pa konn sa w panse, men m panse ou pa gen enterè la pou w bay sekirite, paske si gen sekirite tout bagay swa, m panse yo ka koupe kontra nan men w, yo ka di w monchè ou mèt retounen lakay ou paske tout bagay swa. Donk ou gen pou devwa ou menm menm, m panse pou ta menm oryante ensekirite a, pou ta, pou kapab dire plis, paske si yo renouvle kontra aprè 10 an, yo voye w pou 20 tan, voye w pou 30 an, bon, m panse l ap pi bon toujou, paske se lajan k ap fèt. Donk, n a di kisa n panse nan kòmantè, pou n mande, èske, pou n eksplike èske mesye sa yo, se nou k mete yo sou pouvwa, paske nou konnen se wè nou wè yo la, se blan ki mete yo. Donk, se nòmal, paske lè w pa mete, se ba ou yo ba ou. Donk, la, nan sans sa, ou la, w ap swiv, w ap gade, men ou pa depan de tèt ou. Donk, e moun sa yo pa vini pou yo travay pou ou, m panse yo vini pou yo travay e nan enterè mèt yo, nan enterè patwon yo, nan enterè moun ki mete yo. Se konsa bagay la ye. Men, mwen panse ke sa pa ka pase, e se sa k fè m di w, ou menm si w ta gen chans tonbe sou videyo sa, kite kòmantè pa w, di sa w panse. Èske peyi sa definitivman n ap pèdi peyi sa? Paske vrèman pa konprann atravè gwoup gang sa, gwoup 9 nèg sa yo, gwoup 9 mèsenè, 9 vòlè, 9 mimi miyaw sa yo, 9 chat make sa yo ki nan tèt peyi sa. Donk, plis yon Alix Didier Fils-Aimé ki fè 10. Donk, jodi a, nou vrèman, nou menm nou pa konn kote n kanpe, paske nou pa wè klè ditou. Nou pa wè klè. E mwen m ap di w sa, pa panse bagay ensekirite sa, se pou jodi a, se pou demen la, paske nèg sa yo, e pa bagay sekirite yo vin regle. Paske, m panse yon moun te ka siyen yon kontra pou 50 an, pou 100 an, sa pral depan e kontra l te ye a, men kesyon de sekirite pou 10 an, donk, bagay yo vrèman konplike. Antouka, nou menm, n a di kisa n panse, paske nou p ap fè videyo a twò long, men an nou fè yon ti pale, e m panse kounya, li PDG lapolis la, osinon de DG lapolis la, si m ta di l konsa, e ki jodi an, m panse depi le 8 ki sou, e lapolis la sou kontwòl li, e jodi an 17, sa vle di misye gen anviwon 9 jou nan tèt DG, nan tèt lapolis la. Donk, m pa konprann jiskaprezan kisa k ap pase, paske mwen poko wè ankenn, ankenn, ankenn sinyal, ankenn sinyal veritableman ki ta pou di ke gon bagay k ap fèt. Se vre, gen kèk nominasyon yo fè, men m panse se pa sa n ap tann. N ap tann pou gen operasyon ki lanse, pou gen bagay ki tonbe pandan operasyon yo, pa egzanp, gen jan operasyon planifye la, gen pye sòl k ap fèt, epi dwòn ap tonbe, donk m panse se la rezilta pral bay, men kesyon de nèg nik poze, di ke y ap lage kèk ti dwòn anba lavil, yo ta vle di yo lage kèk ti dwòn nan Vilaj de Dye, m panse donk pa vrèman gon yon rezilta, e rezilta sa a, si ta gon ti rezilta, donk li pa vizib. Donk pou rezon sa, m panse n ap tann yon rezilta ki vizib kote gen gwo kout zam k ap chante, gen pye sòl k ap fèt, gen bandi k ap tonbe, gen gwo baz gang k ap atake. Pa egzanp, jan nou te wè lapolis te lage nan dèyè Vitelòm dènyèman an, e mwen, pou mwen menm, m panse se yo k pa t vle tiye misye. Donk, m panse se jan de operasyon sa yo n ap tann nan bouda Izo, nan bouda Vitelòm, nan dèyè Lanmò 100 jou, nan dèyè Babekyou, nan dèyè chak nèg yo. Donk se konsa yon moun ou ka atann avèk yon rezilta. Antouka, e mèsi anpil, mwen te kontan fè ti videyo sa. Donk m espere e nou menm ki tonbe sou videyo sa, n ap di kisa n panse. Èske peyi sa, èske se peyi ayisyen li ye? Kisa nou ka espere de mesye sa yo ki la? Èske mesye sa yo, yo la pou 10 an? E kòm peyi sa e nan men yo li ye, sitou nan men nèg sektè prive yo, èske yo tou kidnape pouvwa sa pou 10 an? Mèsi anpil, m te kontan e mwen renmen nou anpil. E n ap rankontre, n ap rewè nan yon lòt videyo, mèdam e mesye. Bòn joune, bon wikenn, fè pridan, si n ap bwè pa kondi, si n ap kondi pa bwè. Nou konn sitiyasyon peyi a, lè n nan lari, pa lage kò nou, fè pridan. Se mèt kò ki veye kò, babay.